Kòman nou ye? E mwen ekskize m paske mwen pa t gentan live a 11h30 lan, jan m te pwomèt li a. E petèt ke m pa t dwe live. Paske gen anpil moun k ap ekri m, k ap di m, non Chichi, pa monte live, pa di anyen, ou pa gen anyen pou di. E 11h26, toujou gen kouran lakay mwen, tout nwit, yo konn pran l nan maten, 11h26 yo pran kouran. Manman m ap kouri, ap pran, ap chèche alonj pou pase dèlko, pou m ka live, anyen pa ka fèt. Pase dèlko, moun k ap pase dèlko a pa konn kijan pou l pase dèlko, anyen pa ka fèt. So, yo resi arive pase dèlko a, ki fè m gon ti limyè nan vizaj mwen la. E m te vle kòmanse avèk mizik sa, paske se yon mizik ki te make m. Paske m t ap respekte lè m nan, lè m te bay la. Oh, 37 800, 37 900? Ok. Sa montre m ke nou renmen zen anpil. Oh. Oh, 38 000. Oh, oh. Oh. Ok. Bon. M p ap twò fokis sou sa. Paske gen anpil moun ki te ban m konsèy pou di m ke gen anpil moun ki pral gade m live. Fè l sou YouTube. Fè l sou YouTube. E pou mwen ka e pou mwen ka gen kòb back, kòmsi yo ka monetize YouTube mwen, m ka fè anpil kòb, etc. Sa pa te enterese m, paske se pa lajan m bezwen fè, se lè pwen mwen vle mete sur les i, mwen vle eklèsi kèk bagay. M pa vin la pou m fè kòb, m pa vin la pou m fè buzz, nou konnen ke m pa stil de moun sa. Bienvenue, bienvenue nan live mwen an. Oh. Oh. M ap raple nou ke se Graces ki peye m tout sa. Nou konnen nou deja an karantèn. Tout moun an chankany. Mwen menm m pa an chankany, cheri, pa fè sa. Wè? Oh. Oh. So, Barbie Store sou mwen. M pa vin jwe. Guys, m pa vin pèdi tan la. An nou ale droit au but. Mwen te di ke m ap live a 11h30 pou mwen fini avan minwi. Kòm nou rele m manman demon, petèt ke se sa k fè Bondye vle ke se nan lè sa m lage l pou montre ke mwen se vrè manman demon an, pou montre ke mwen konn vole. Jan nou wè la, m pa vole. M pa konn vole a minwi, m pa lougawou. A minwi, se sou kabann mwen m ye avèk fanmi m, nan chanm mwen, lè m dòmi pou kont mwen. M pa konn vole nan nwit. Sa fèt a minwi, se pou yon rezon, men se pa mwen ki chwazi l. E ou pèdi twòp tan deja la menm. Wi. M prale rapid. Premyèman, m ap remèsye Bondye nan syèl la ki pèmèt mwen ka live jodi a. Paske premyèman, m te ka swa sou kabann lopital, swa nan lari a m fòl, swa m mouri. M te ka pa la. So m ap di mèsi, mèsi Bondye paske li pèmèt mwen la jodi a pou m live avè nou, pou m pale avè nou. Se premye fwa m ap pale avè nou. So, sa se gras a Bondye. Dezyèmman, m ap remèsye manman m. Manman m, m pa pral di, bon, m pa pral rantre nan detay. M ap remèsye manman m. M ap remèsye vrè fanatik mwen.